Se istwa yon jèn fi, manman n te mouri. Papa l te arive pran yon lòt fi, epi se lamizè jèn fi sa ta pral kòmanse. Pouki machin a lave kay pou w ap ban m la? M pa konprann ou. A vle di kote w soti a lefèt pou vin eklere w bò isi a? Depi kilè w te konn lave avèk a la machin? Sa fè w gen kè di wi matant. A ki moun w ap pale la? Malgre li t ap fè ti dam nan pase tout mizè sa yo, manman ti dam nan te toujou yon gwo sipò pou li. Abòne ansanm avèk chanèl la pou w pa rate okenn lòt videyo nou yo. Oh sèm, sèm, sèm. Oh sèm, gade jan sèm bèl, sèm gwo. Gade kote m mouri an, ou vin pi bèl, ou vin pi fre wi sèm. Oh! Vini sèm, vini, vin kouti anbrase m sèm, vini, vin anbrase sèw, vini. Non, m pa ka anbrase w paske m pa menm ansanm avè w ankò. Kòman ou pa menm ansanm avè m? Vini sèm, se mwen k di w mèt vini anbrase sèw, Non, m pap ka vini, m pap ka anbrase w paske nou pa menm. Ou pa wè? Ou pa gen zo nan kò ankò, ou te deja mouri, ou pouri deja, m pa ka vini pou m anbrase w. Ou pa wè m sèm, gade, vini, vini, ou pa wè m? Ou pa, oh, vini sèm, vini, vini. Woy! Kote y fè la? Hey! Kot zonbi a? Oh! Kèt! M te gentan konnen mwen menm ansanm avèk zonbi a nou pa menm moun ankò. M te vle fè y plezi pou m te bay akolad la, men kounya men m ap chache y m pa wè y. M pa konprann. Genlè, pito m tounen lakay mwen ankò, ban m ay kot manbo a. En en, pito m fè yon ti chita, pito m ay fè yon ti chita lakay la pou m ay reflechi. Paske m pa wè zonbi a. Sa k ap pase konsa? Fò m ay lakay la wi, fò m ay chita pou m reflechi. Apre m pral chache manbo. Mwen sè, gade kouman matant mwen chanje nan kay la. Menm wè m pa ka wè matant mwen nan kay la, l pa gen tan pou chita. Nan lari sèlman l rete pou l fè vye bagay sal. Poutan sa l panse l ap fè, l p ap reyisi ladan l. L ap echwe ladan l. Mezanmi, kouch sa, bon, kote papa m te jwenn fanm sa menm? Sa grav. Pitit fi m. Papa. W ap gade videyo? Wi, m ap gade yon ti fim la. Ok. E ou konnen, ou menm se yon pitit fi m renmen anpil. E pa vre? Wi, papa. E m ap sòti. Poukisa m wè bèlmè w pa rete nan kay la? E yo kidnape w, li ap chante m yon pakèt kantik m pa ka konprann. Ou konnen papa w renmen w anpil, e pa vre? Wi. E fò ke papa w mete pantalon l nan senti l anpi pou l al gade pou l wè sa k gen deyò a. E mwen m di sa, li te mèt se te manman m ki vini pi fò mal, mwen menm m ap manje l. Ou tande? E moun sa yo k ap anmède nou an, se pou nou manje yo, pou nou bwè san yo, pou nou jwenn moso vyann pou nou manje. Oke? N ap fè l san pitye. Ou pa bezwen gen kritik. Oke, pitit fi m? Dakò, papa. Anben oke. M ap vini, tande. Fè pridan. Anben oke, cheri. Dakò. Oke. Mèt Kafou, ou konnen, san w pa bay, simityè p ap ka pran. Ebyen jodi a, m vin kote w, paske m gen plizyè jou deyò m ap mache, m ap travay. Ou konnen deja kòman n ap trakase anba yon move bèlmè. Yo te voye m la pou m kapab al fè tepelasyon nan simityè a. Men pou respè m gen pou ou, Kafou 4, paske m konnen san w pa bay, lòt pa ka pran. Ebyen m vin kote w la pou ban m pasay pou m ale nan simityè a e pou mete fòs sou mwen pou m jwenn sa m ap chèche an. Paske tout sa k ap fè mal, yon jou fò w rekòlte kanmenm. Ebyen, m mande w fòs kounya la, paske m pral deplase, m pral nan simityè a, pou w kapab akonpanye m e pou w kapab ban m pasaj pou m ale. Nan non gwo dyab la. Tout kote m pase, ou dwe la ansanm avè m, antoure m. E pou fè m detekte tout sa k pa bon, pou m ka wè yo aklè. Depi pou sa k vini pou pa bon an, depi l parèt devan m, se pou m wè sa, nan non gwo dyab la. Kounye a la pou jan m wè bagay yo ye la, jan m wè bagay yo ap mache la, lè w pa gen lajan, yo mèt rele w chen, ou mèt reponn. Lè w pa gen lajan, pa gen moun ki konnen w. Pandansetan, gen moun k ap ban m konsèy pou m bay vag de sa m ap fè a. Dayè pou m granmoun, m fè lajan m jan m vle. Pa gen moun ki ka di m non li pa bon, li pa sesi, li pa sela. Dayè pou lè w pa gen kòb, yo trete w tankou chen. Gon pwovèb ki di, manman w fè w pòv, se fòt pa l. Ou mouri pòv, se fòt pa w. Dayè pou mwen m granmoun, m ap fè lajan m jan m kapab, jan m vle. Paske lè w pa gen sa twò fè di. Ou konprann? Lè w pa gen sa twò fè di. Gen anpil moun ou wè y ap imilye nan lari an, nan lavi tou, se paske ke yo pa gen kòb, se paske kòmsi yo pa gen yon bagay ki pou antre kòb, anpil moun pa konnen w. Paske lè w genyen, valè moun ki konnen w, yo rele w kouzen, yo rele w frè, men lè w pa genyen, yo mèt rele w chen reponn. Ou konprann? Yo mèt rele w chen reponn. Dayè pou yon granmoun, m ap fè kòb mwen jan m kapab fè l. Pa gen moun ki ka ban mwen yon pawòl pou l di m pa fè kòb mwen jan m. Ey, manmzèl. Ey, kanpe la, kanpe la. Ki kote w pwale? Ha ha ha, m te di sa. M te di sa. Valè sa zonbi a fè ou nan menm, w ale. Yo vin chache w. Men kounye a mwen menm se mwen menm ki pral jije ansanm avè w kounye a la. Ou wè kounye a la, m pa gen pitye pou ou menm. Tout desizyon m kounye a se pou m bwè san. Epi m ap atake plizyè toujou. Tande? Jodi a e desizyon m. Jodi a mwen k pral pran. M pran nèt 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 nèt. Pa gen afè tounen dèyè ankò. E mwen k pral bwè san. Gwo mouton pa zòt pou libète masa manman jimo lwa nan bitasyon manman nan bitasyon papa agoche chen mèt gangan. Gwo mouton papa kafou 3 kafou 4 manman do pasay agoche mèt papa. Bon non papa pitit la lespri sen amèn papa nou ki nan syèl la se pou beni se ou ki wa. Kot ti gason toujou m poko ka wè ti gason hein sa ye la sa rele dyab yo. Kot ti gason toujou. Kot ti gason toujou tann dat m pa wè misye. Goche mèt papa. He mouton patat pran libète masa manman jimo. Lan nan bitasyon manman nan bitasyon gangan. Agoche chen mèt papa. Kote gason. Oh gason brav. Oh! Gade pitit gason. Oh! Oh! Gade pitit gason. He mouton patat pran libète masa manman jimo. Lan nan bitasyon manman nan bitasyon papa agoche chen mèt gangan. He mouton patat pran libète masa manman jimo. Lan nan bitasyon manman nan bitasyon gangan. Gade pitit gason. Men sa fè m rele w jounen jodi a pitit gason. Paske mwen gen anpil pwoblèm nan bitasyon pitit gason. Ou gen anpil pwoblèm pitit gason. M ap ba w fè travay la tout moun k ap pèsekite w la gason. Pou fè travay ansanm avè w pitit gason. M pral ba w yon mouchwa wouj la pitit gason pou fè pou regle tout pwoblèm w pitit gason. Ango pitit gason. Pran mouton patat pran libète masa manman jimo. Pran nan bitasyon manman nan bitasyon papa. Kafou 3 kafou 4 mwen mando pasaj. Ki vèvè simen farino. Vèvè simen farino. Vèvè simen farino. Simen farino, simen farino. Simen vini papa. Goche mèt papa. Nan gade mouche a. Oh gason m ap fout ou pwen la gason. Ou nan gran pwen sa m ap ba w la gason pa gen moun ki ka jwenn anba ba w pitit gason. Tout moun yo k ap pèsekite w la pitit gason m ap regle pati a ou vin travay ou de ti chèz gason. Gade pitit gason m, ala gen mouchwa sa pitit gason m. Ala gen pitit, ala gen mouchwa sa pitit gason m. W ap regle pwoblèm ou pitit gason m. Ala gen pitit gason m. Oh men gade mouche a. Si boul ki cho mal fini ki pran w. Pase y ap pèsiste pitit gason m lan ata ou la. Mwen m lage pitit gason m lan nan batay ake yo mwen. Nenpòt bagay ki ta va rive pitit gason m lan. M prè pou m kanpe ak pitit gason m. Men gade mouche a. Goche mèt gangan. Pase w sigaret pou dyab yo. Goche mèt papa. Gran mouton patat pou libète masa mwen. Oh! Pa yon sigarèt pou dyab la. Dyab la mache ake tout materyèl. Sa k pase w konsa? Ayo, djab yo, ayo. Baby? Baby! Baby! Baby wi! Woy Jezi men tèt li ap bay san! Baby! Baby! Kèt menn! Jodi a e dènyè jou, dènyè lè, jou an rive jodi an la pou m elimine bèlmè sa. Vye bòkò sa k ap fè, k ap vin fè grimas nan figi moun nan, jodi a dènyè jou pou manje. Èvè jan, m pa pral fè dyòlè vin di m ka fè sa m pa ka fè non, men jodi a e dènyè jou pou m manje bèlmè sa. Jodi a dènyè jou pou m elimine l. Elimine l! Yon bèlmè w ap, ou pa ka yon moun ki genyen san menm jan a tout moun pou w ap elimine yon ti, pou w ap manipile yon timoun konsa menm. Men pou w ap fè timoun nan sa pou w pa t fè l. Non, jodi a dènyè jou pou m manje. Vye ougan sa m wè k ap vin pran pwazon, li ka fè, li ka sesi, li ka sela. Jodi a m ap rale manchèt mwen sou li jodi a. Sa m vire m p ap fè. Jodi a dènyè jou fò m manje ni bèlmè a ni ougan sa, fò m elimine yo jodi a. Pa gen kaka k pral fè nan kaka la non. Pa gen kaka k pral fè m fè kaka non. Jodi a dènyè jou m ap rale manchèt mwen. Epi sa w tande aksyon fèt. M tou tèlman wi, tèlman m tèlman renmen ti dam nan men m vle gen ti dam nan men pou pwoblèm sa k ap pase a ti dam nan pa vle stop viv al ansanm avè m. M pa nan kaka sa pyès. E m ap jere sa, e m gen pou m jere sa, m ap jere sa jan pou m jere l, epi pou m gen ti dam nan nenpòt jan sa ye. Jodi a dènyè jou. Fè kaka. Bon! Pa gen lòt chwa kounye a non, kote m kanpe a la, se pa la m kanpe. M dwe deplase pou m al jere sa m gen pou m jere a. M dwe deplase pou m al jere sa m gen pou m jere a, fò m jere l jodi a m ale. Bon, kounye a la, m konnen gangan nan lari, m konnen bòkò a nan lari, li pral chèche pote ban mwen. M ap tann li pou m konn kisa l ap pote ban mwen. Tout sa m fè, anyen pa janm mache. Jodi a la, dènye jou pou m fini ansanm avèk tout bagay. Dènye jou pou m mete fanm nan fanm mwen, pou m fini ansanm avèk tout bagay. Paske m pa vle wè moun sa yo menm, m pa vle wè fòm tèt moun sa yo, m bezwen fini avèk moun sa yo pou m ka eritye tout sa t genyen, pou m ka eritye byen yo. M konnen bòkò a, li pa nan rans. Li pral chèche pote ban mwen. Jodi a la, dènye jou, dènye jou pou m mete fanm nan fanm mwen pou m fini ansanm avèk tout bagay. m pral kote l la pou m konnen kisa k ap fèt, kisa n ap fè jodi a. Paske m konnen bòkò a ta lache yon dyab, dyab la nan lari. M konnen dyab la nan lari, m konnen l ap fè travay la, m konnen moun ap kouri agoch adwat la. M konnen nou plizyè a zewo sou yo la. Se nou k ap mennen. M ap tann pou m wè sa k ap pase. Jodi a la fò nou fini avèk tout bagay. Jodi a la mwen menm ansanm avèk bòkò a. Paske nou bezwen fini ansanm avèk moun sa yo. Fòm tèt moun sa yo. M pa ka wè tifi a anndan kay la. M pa ka wè tifi a nan lakou a. M pa ka wè papa l. L ap pran pwòz, l ap bere ti pitit inosan epitou podyab. Jodi a la mwen menm fò m wè, fò m wè si mwen menm m pa gen fanm nan fanm mwen jodi a la. Bagay sa yo ban m pwoblèm, yo ban m pwoblèm, m prèske fè sik, m prèske fè tansyon. Ouf! M pa santi m alèz menm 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 menm. Antouka, ban m deplase pou m al wè kote bòkò a ye. Paske m konnen l ap travay, l ap mache depi m maten l nan solèy la, l ap travay, m konnen dyab la nan lari, li nan lari. M pral wè kote yo ye. Paske jodi a la fò nou fini avèk tout bagay, tout bagay. N ap mete fen nan sa. Bon m al wè kote. Nan non tout espri ki kòmande nan simityè, ki kòmande toupatou dan lemonn, jodi a la, m vin fè yon travay nan simityè a la. Grann Briji, m salye w nan non tout espri. Bawon Lakwa, m salye w. Bawon Samdi, m salye w. M vin la nan simityè a. M vin mande pasaj pou ka ban m pasaj pou m fè sa m ap fè an. Ebyen, nou konnen depi kilè n ap batay, n ap lite pou sa ke m vin chèche an. Jodi an la, m vin mete plis degre sou zonbi m nan. Paske m sispèk edmi an kanpe. L ap fè tout bagay pou l wè si l kapab detwi nou. Men m konnen nan non tout espri, simityè se yo menm ki resevwa, se yo menm ki pran, e se Kafou ki pou bay. Ebyen, Kafou te ban m pasaj pou m kapab rive la, pou m kapab fè sa m ap fè a. Ebyen, m vin kote w nan moman sa la. Ke m mande w ban m pasaj, kounye a la menm, pou m fè sa m ap fè a. Paske m pral entèpele pou m kapab rele zonbi a. Bon m di w yon ti bagay. Chak kote m pase, chak kote m pase m tande se ou k ap maltrete Angelina. Ou wè si w ap bay bagay sa vag, mwen menm k ap jwenn ansanm avè w. Ou wè vye ougan sa ou wè w ap travay ansanm avè l la, k ap bay, k ap fè tout sa pou l fè pou ou, k ap fè tout sa pou l fè pou ou, e w ap maltrete Angelina, w ap maltrete l. Fò w konnen byen, Angelina soti nan menm, nan yon vant tankou ou menm, menm jan menm jan se yon fi ki te fè w la, se yon fi ki te fè Angelina tou. Fò w ka konnen se yon papa ki te gen Angelina tou. Kiyès ki Angelina? Angelina, ti fi ou w ap maltrete a. Poutèt w a papa l, e a papa l ou ye, ou gen pou pran swen Angelina menm jan ke ou pran swen pitit pa w la. Mesye a jwenn mwen sou wout la, l ap poze m yon pakèt kesyon. Mesye a jwenn mwen sou wout mwen, l ap poze m yon pakèt kesyon. Pale m byen, kòman w ap fè a Angelina? Hein? Kòman w ap pase a Angelina? M pa konn kiyès ki Angelina non, m pa konn kiyès ki Angelina. Ti dam w ap maltrete a. Sa yo di m fè l? M pa maltrete l, m pa fè anyen non. Woy, poukisa w rale manchèt sa la menm? Poukisa? M vle fini a bagay sa jodi an. Enben oke, pa gen pwoblèm, m ap fin avè l. M ap fin avè l, m ap bay vag a tout bagay. M siye men m. Èske w kwè w ap bay vag a tout bagay vre? Wi, m ap bay vag avèk tout bagay. Wi, poukisa w rale manchèt sa? Non, m vle fin a bagay sa jodi a. Ou mèt fin a, ou mèt bay vag. M ap fin ansanm avè l, oke? Mezanmi! Gentan rale manchèt sou mwen, sa w ta pral fè a manchèt sa la? Non, m vle fini a bagay sa. Ou bay Angelina twòp pwoblèm. Si m pa chache yon jan m mete fen nan bagay sa, n ap bay, n ap kite w Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap bay vag, m ap bay tout bagay vag. M lave men m. Èske w kwè w ap bay bagay sa yo vag? M ap bay vag, m ap bay vag. Ou mèt ban m pase, ou mèt ban m chans lan, m ap bay vag. M mèt ba w pase, m mèt ba w chans lan? Wi, m ap bay vag. Pase w ale. Mezanmi! Wè bagay sa? E sa fè gon chante ki di w, Lajan oo, alon gwo malediksyon. Lajan fè chen danse oo, manti fout. E fout moun li fè danse. Lè w pa genyen sa twò fè di. Yo pa konnen w, tout moun ap inyore w nan lari a. Tout moun meprize w. Yo rele w, ou pa gen kòb, a pou m fè entèl. Bagay dis dat bagay. Mwen m ap fè lajan m jan m kapab. Se kòb mwen bezwen, m ap fè lajan m jan m vle paske m granmoun. Pa gen moun ki ka di m anyen. Pa gen menn bagay sa. Ou sote pitit gason. E paske m pa konprann sa k ap fèt la. E pa zonbi w ye, sa w vin fè la? Talè w pral konprann. Ban m di w, wè nan sa w ye a, nan sa w fouye tèt ou a, m panse li twòp pou ou. Chay sa twò lou pou ou. M swete w depoze chay sa. M swete w bay bagay sa ou ye a, ba l vag, soti nan sa w ye a. Lè m ba l vag menm. Ou pa wè lè w pa gen kòb, pa gen moun ki konnen w, tout moun meprize w. Tout moun meprize w, pa gen moun ki konnen w. Kisa w vle m fè? Pandansetan ke pou m nan lari a, fò di yon ti vòlè m ye, m pa ka manje, m pa ka achte yon bagay mete sou mwen, m pa ka ede fanmi m. E sèl fason sa w ka fè kòb? Bagay pou m granmoun fè lajan m jan m vle. Ok. E sèl fason sa w ka fè kòb? Pa gen, m pa wè okenn lòt fason m ka fè kòb. M pral nan gang? M pral touye moun? Ou wè lòt refra. M granmoun, m fè afè m jan m vle. Ou wè lòt refra. Nou pran Angelina, nou ap maltrete l, n ap Nou pa t touye l. N ap bat li, n ap fè l pase mizè. Wè m pa t fè w anyen? M byen kwè w te wè m. Lè m parèt la, ou kouri an premye. M byen kwè ou te wè m. Wè m pa t fè w anyen? Dayè pou w ne zonbi w ye, ki konsèy, ki mòd de konsèy sa ou pote ban mwen? Aw pa di m al fè kòb pito. Lè w pa gen ou pa wè pa gen moun ki konnen w. Wè bòkò a? Wè bòkò a, wè se bòkò a mwen te frape? Pwochèn fwa, mwen swete w soti kò w nan sa w ye a. Pou fanm ou pa kriye. E, si w wè m atake w, m ap atake w pou lebon. E m ap atake fanm ou, m ap atake tout, tout kò ras ou, tout zo nan kò w, m ap atake. E m swete w soti nan sa w ye a. Kisa m pral fè pou m fè kòb? Lè w ap di m soti, ki, lè fini ki, ki, lè fini e zonbi w ye? E zonbi w ye? Ou se yon jèn gason. Ou plen avni. Gen plizyè lòt fason ou te ka fè kòb. Ou ka travay. Mwen swete w soti nan sa w ye a. Se jis yon konsèy. M ale. Dayè pou n pa pran konsèy, e zon. Ti Gaspard pitit hey. Ou konn tout sa kap pase nan move bèlmè a la pitit. Mwen kijan m konnen zip non. Hey jodi a m tande yap met fen nan move bèlmè a. Mwen menm fòm wè moun kap blayi atè a. Oh Kòman nou menm ayisyen nou renmen wè moun blayi atè a. Kòman nou menm ayisyen renmen wè moun blayi atè. Sa ti Gaspard ap vin di la? Ti Gaspard mwen m pa kache di w gade. M pral gade zen ti kasayòl. Ah ben al gade zen. Lè yon bagay pase m pa konn anyen non. Kòman ou pa konn anyen ti kasayòl? Ou pa prale tou? Nou prale ti kasayòl. Mwen m pa prale, m pa prale. Wè si yon bagay pase w, m pa vle si yon bagay pase w pou l pase m tou wi. Ti kasayòl anyen pap pase nou paske se moun nou pral gade kap blayi atè zonbi a pral fè dega. Kilè ou konnen de zonbi Doña Sisi? Ah bon konsa pitit mwen konnen ou pa konnen. Jodi a zen pral gen lòt bò sa. Mwen m ale wi ti kasa. M kale? Ann ale, ann ale pitit. Ann ale ti kasayòl. Al wè zen, papa pral pran si se granmoun ou pa tande. Èske ti gason pèmèt ti kasayòl ann. Ann wè m di w, ou pa ka ou tèt di konsa. Margarita pi. Ann ale, nou pral wè zen an. Nou pral wè zen. Kounye a la, m pran nanm ou. Se mwen k pran nanm ou. E mwen rele bòkò pòtfè. M pran nanm ou. Dyab mwen m te achte a, m pa t achte l pou granmesi non mwen. M te achte l se pou l travay. M pran w. M pran nanm ou. Kounye a se sa m di, se sa k pou fèt. Ou pa bezwen pè. E m ap kite w la. M pral kite w la epi m pral soti. M pral kay bèl fanm nan. Apre Bondye! O si sovè papa. Ou konnen w mache ni nan fè nwa, ni lajou. Jodi a m ap rele w. Ou gen pou w la pou pwoteje ti pitit la la pou mwen. Nenpòt moun ki vini la pou l pase pou l vin atake e pa bay chemen an. Menm menm, se dèyè pou l ap pran. Pa gen pou afè dèyè, se pou yo sot tonbe. Tonbe pou yo sot tonbe. Mwen menm ki di sa, se pou yo sot tonbe. E mwen rele bòkò pòtfè. Apre Bondye nan syèl la. M pral rele gwo zanj yo. M konnen nou deyò a, m konnen nou menm, nou pa nou p ap kite m, nou p ap kite m konsa menm. Mèt kalfou. Bawon, m konnen depi kalfou pa bay, simityè pa jwenn. Mèt bawon papa. M konnen w mache prese, prese, prese. Nèg kou atè, nèg deboure mouda. M konnen w pa jwe. M ap kite w la, jodi a, pou nou rekòmande. 21 nasyon pa 17 nasyon. Pou nou rekòmande. M kite Angelina lakay la, a vle di malgre sa bòkò a t ap veye m, kon m fè sa m soti pou Angelina, ou wè kote l vin mete tifi a? Ou wè? Anben mwen menm, kòm mwen m sot mete granmoun nan mwen menm, mwen menm m ap pran m ap pral gade m wè si m pa si m pa pral pran Angelina. Ebyen, Nan non bawon lakwa. Manman, m ap rele w. La m pa ka nan manman ankò. Paske batay la, li mangonmen la. Batay la mangonmen. Paske se fòs m vin mete sou ou. Flò! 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 Oh pitit mwen! Oh! Ooh gade pitit mwen! Pitit mwen m te toujou ap pwoteje w avanse avanse vin jwenn manman w vini! Oh gade pitit gason m nan gade jan pitit gason m nan bèl! Oh! Ou te toujou ap pwoteje m, e pa vre? Wi pitit mwen. Ebyen, ou wè mwen menm, m gen plizyè jou deyò m ap mache. Pou m chèche sa m ap chèche a. Ti kou sa yo, m p ap pran nan yo. Ou pa manman m e ou p ap janm manman m. Sa bòkò a konnen an ke m konnen l tou. Kòman m pa manman w lan? Oh, ou pa wè m? Gade pa konsa oh, pitit mwen. Ebyen, si w manman m, M pral gade pou m wè. Oh! Kòman m pa manman w lan? Wi, se manman mwen. M pral montre w ke ou pa manman m. Wi, se manman mwen. Ti kou sa wa, m konnen yo, m konnen yo deja. M pral avanse sou ou. Avanse, avanse vin jwenn manman w. Pa gen piyay ankò. Pa gen piyay. Manman, poukisa w anreta? Èske se paske m te lonmen non w lan pou kite dyab sa a parèt avan w? Manman, m bezwen w la kounye a. M bezwen w, manman! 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 Bebe! Bebe! Bebe, silteplè! Bebe! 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 Baby? Baby? Baby! Baby, wi! Baby! Anyen ou menm ki fè sa? Ki fè mal? Kanpe, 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 kanpe. Mesye, w ap kriye pou nèg sa toujou? Kanpe! Kout! Leve! Baby! E mwen li ye kounya, wi. E mwen li ye. Ann ale. Baby, la! Ann ale. Sa E mwen li ye kounya, ann ale! Leve Blondine! Ann ale! Pou nou sispann kriye kounya, ann ale avè m. Ann ale. Ann ale. Lage! Ann ale! Lage! Kounya, nèg ou a mouri, m ap wè sa w fè. Ann ale! Ann ale! Ap bèl bo la. Mache! Lage! Lakay ou m prale, e papa, kòm m wè w nan lari la. Anben, pitit fi m, mwen pa gen lè w vin kote m pou m pa asepte w non, men kounye a ou menm ki pou di m kisa k gen menm. Kòm mwen tou jwenn ou nan lari, m ap tou pale ansanm avè w. Anben, pitit fi m, ou menm m ap. Avannyè papa, m pa di w m manke mouri. Sa k pase ankò? Hey! M jwenn avèk yon jenòm nan lari a. Jenòm nan rale manchèt sou mwen, jenòm nan di l ap touye m wi. Hein? Wi. Pa di m, ou pa bezwen di m bagay sa la. E mwen pòtfè, gade yon koze, mwen m gen pitit mwen k ap mache nan lari pou li fè m ap mache nan lari pou moun ap atake l. Anben se cho l cho. E Jenòm nan di m konsa, o wi, si m pa kite bouda Angelina repo, l ap tiye m. L ap tiye ni ou menm, l ap tiye m tou. Se sa. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Tèlman tranble m pipi sou mwen, papa. Ou konn tande m ap di w yon pwovèb granmoun yo di. Granmoun yo di konsa, depi w wè mouch cho, se nan kaka cho l mouri. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Jennonm nan se lanmò l l ap machande. Tande. Antouka, m te vin kote w pou m di w sa, paske m pa santi m byen menm depi lè mesye ap mache dèyè m avèk manchèt, li di konsa l ap tiye m. Gade, bèl madanm, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Mwen m gentan di w sa, e mwen ki rele pòtfè a. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. M ap pral rezoud tout bagay nèt. Ou konn tande m ap rezoud tout bagay. E pa mwen bòkò pòtfè. Anben oke papa, paske fòk nou travay, moun sa yo lage nan bouda nou, e m konnen se nou k ap gen. Ah, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Mwen m di w m ap jere sa, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Fò nou travay, fò nou travay. Gade, mwen bòkò pòtfè. Ou pa wè lòt demwazèl la? Wi, ki lòt demwazèl la? Demwazèl la sa m te pran. Ah wi, wi. E mwen rele bòkò pòtfè. Wè kounye a wè li, se zonbi li ye kounye a. M te di konsa mwen, lè m ap bwè san, se san m ap bwè. Ay mwen menm m pa ka, dyab m achte a mwen menm se pou lajan m achte l. Fò l travay ban m, paske mwen menm m ap manje l. Kounye a la nenpòt sa k ap fèt se mwen k kòmande. N ap fini ansanm avè w grenn pa grenn. N ap manje w. Yo panse yo towo, enben swa sa se nou k towo. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ou pa tande? Se wè yo wè m yo pa konèt mwen. On bò m se dlo, on bò m se dife. E kon wè m rete, m konn chanje ide. E kon wè m rete, m tounen nenpòt bèt. Sa se derespektan li ye, m nan lari moun nan ap rale manchèt li. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, m pa di w sa, m di w sa deja. Moun cho se si nan kaka cho l mouri, mwen k ap pran l. Pa bay tèt pwoblèm. E pitit fèy mwen ou nan lari, pa gen moun ki ka pran l. E mwen rele pòt la, tande. Enben oke papa, paske se sa m te vin di w, paske m pa alèz. M pa alèz. Depi w wè w gentan wè m la, depi w wè w tou pa t gentan wè m, ou p ap mouri ankò. Apre Bondye. M pa ka dòmi, m ap panse ansanm avèk bagay sa. Apre Bondye, se mwen rele pòt la. Paske m ap mache, m pa konnen, m pa konn kèl eta, m pa konn kilè l ka pase manchèt la dèyè kou m misye. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Depi ou pa bezwen. Ah, madanm, mwen di w m ap fè tout sa k enposib. E mwen k ap fè tout sa k enposib. M ap mare tout kòd ki te lage yo. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm gras a Dye, ou menm? Anfòm wi. Sa w fè? Mwen menm la m poze. Sa w di m? Anyen non. Pase m konnen depi lè m te fin wè w, mwen tèlman ap boulvèse m, tèlman ap boulvèse lespri m, m santi m tounen ak kòd. M santi m tounen ak kòd. Lespri m domine, lespri m domine, lespri m ap domine. Chaj. Fò m te di w mwen menm tout bagay sa. M tèlman panse avè w, tout sa m ap fè pou ou se m fè, tout sa m ap fè yo m fè sa. Tèlman m panse avè w. Ou serye la? Wi. Wouyy, tèt chaje. Ou di sa? Wi. Tèlman renmen w, tèlman renmen w. Lè m di w sa, ou pa panse m paske yon bagay m pa renmen fè. Pou w ap pase moun nan betiz, bagay sa yo, pou mwen, pou m bagay sa yo, m pa renmen fè sa. Paske si m wè w ap pase sou yon chemen, m kanpe w, e se pa yon bagay serye. Si m pa t renmen w, si w pa t nan sans mwen, m pa t ap kanpe w. M pa t ap wè w ap pase pou m te rete fè w pèdi tan mwen pase. Paske yon bagay m twò renmen fè. Pa ka di anyen non. Ou ka di, paske wè jodi an la, wè jodi an m vin la, wè jodi an m vin, m pa vin sou grenn. M pa vin, a premye jou m te pale ansanm avè l, ou ka panse sou grenn dan m te ye, men fwa sa m pa sou grenn. Wè jodi an m deplase lakay mwen, m di a bon m pran wout lan, e petèt Bondye a fè m kwaze ansanm avè l. Sa di w ou t ap kwaze avè m? Oh, tankou e rèv m te fè. M dòmi, sa m di, ah, m di lè m ap sòti, m ap pran lari a, nenpòt jan, fò m ta kwaze ansanm avè l. Ebyen, bon chans pou mwen vre, men Bondye fè m kwaze ansanm avè l. Ok. Wè sa. Wè sa l ap di? Yeah, wi, jodi an m vin la pou bon mizik la, paske mwen. M pa vle ale jodi an sanm pa renmen ansanm avèw. Yeah. Kòman ou pa vle ale? Non, m pa vle pou ale san m pa renmen ansanm avèw. E si m pa dakò? Ou dakò? M ka pa dakò wi. Ou sa vre anpil. Ou sa vre anpil cheri. E mwen renmen anpil. Mwen renmen anpil. M jis renmen, m renmen sans ou, m renmen stil ou, m renmen fason. Si m ta pran tan pou m ap ba w, m ap defini kòman m renmen w, sa ap pran anpil tan. L ap pran anpil, anpil, anpil tan. Se konsa. Ok. M vle w ban m repons, m vle w ban m rezilta jodi. Jodi a m p ap deplase la san pa renmen sa. M p ap deplase san pa bay repons. Non. Kòman, cheri? Ou serye? Poukisa? E pa pou anyen non, m jis di non. Men poukisa lè yon moun, lè nou jwenn yon moun ki renmen nou, nou toujou ap fè l soufri? Manman, gade, bagay yo vin konplike. Si m pa t ay nan mòn pou m t ay chèche kèk espri pou kapab akonpanye m mele ansanm avèk mèt Kafou, paske m te gentan mande pasaj. Manman, gon dyab yo abiye menm jan ansanm avèk ou pou l kapab vin ba l vizaj ou. Ebyen nan non Granmèt la, m detekte ke l pa bon. Manman, m vle w toujou la ansanm avèk nou. Paske konba a vin pa piti kounye a. Konba a vin anpil nan men nou. Nou jis pa wè sa pou nou fè. E, ou konnen, lachè pa ka batay ansanm avèk lespri. Yo lage demon toupatou pou yo kapab atake nou, e pou yo pa kapab fè nou mal. Manman, nou nan batay. Tanpri, ede nou, kanpe la ansanm avèk nou. Wi, pitit gason. Wi, pitit mwen. Yo lage yon dyab nan lari pou yo espedye nou tout, pou pike w, pou t pike Angelina, pou t pike sè m Malin. Menm manbo a, dyab la ap atake. E m konnen dyab sa li atake yon move bò. E moun sa ki lage dyab la nan lari a pou pèsekite nou an, e moun sa li pa piti. E mwen kwè nan ou, e m ap toujou kwè nan ou, paske m se yon ou se yon pitit ke m te kwè nan li, e m p ap janm sispann kwè nan ou. Mwen vle w mete plis degre sou ou, pitit. Paske lè dyab sa ap vini, li pa vin pou kont li. Ou wè, dyab la toujou vin ansanm avèk yon van, yon gwo van ki toujou ap vante. Men, van sa pa janm bon van. Menm lè dyab la vini, li bò kote w, li vin atake w, li atake tout lòt yo. Tout lòt yo. Van toujou frape nou. Pitit mwen, mwen vle ou pa pran sa piti, ou pran sa an chaj, ou gade sa gwo pitit mwen, al mete plis degre sou ou, e m ap toujou la pou ou, e m p ap janm pa la pou ou. E jodi an, se dènye jou pou yo fini avèk nou tout, e m konnen ke anyen p ap fè rive nou, okenn pikan p ap ka pike nou. Pitit gason, se sa m te vle di. Ebyen oke manman. Anben, lè nou de dyab satanik, ebyen jodi a nou nan reyalite a. La n ap ba zonbi a plis fòs pou l kapab al atake, pou l kapab fè tout sa ki pi alèz. Pou m wè èske genyen vre, pou m konnen èske genyen, pou m konnen si dè mòn nan pa t gen mòn dè do l, èske moun t ap ka pa t ap ka jwenn bout a mòn nan. Ebyen si fè pa t koupe fè, li pa t ap bon. Ebyen, m voye w ale, ale nan non de dyab ki kòmande latè a. Nan non Olowoum, ale! Ebyen, ou gen plis fòs ansanm avè w. E, nenpòt kote w ye, ou mèt mande èd, w ap jwenn tout yo ki kapab ansanm avèk ou, pou kapab mete san yo deyò, pou n kapab jwenn fen nan batay sa, paske batay sa la twò lontan, n ap soufri twò lontan. O, dyab la, m voye l ale nan non de ou. Ou deja konnen bèl fanm, m ap al bat la pou nou ka fè fini ak tout bagay yo, nou menm pou n ap mache. An, e la nou vin fè reyinyon an?